Syèl la chaje ak bagay ou ka wè a je w dirèkteman. Li chaje ak motif, desen oswa konstelasyon. Ann gad ansanm. Mwen mande pou n pran yon ti tan pou n leve tèt nou anlè pou n admire syèl la leswa. Si pa gen nyaj ki pou ta anpeche n wè zetwal yo, n ap obsève jan syèl la bèl, bèl anpil anpil ak pakèt zetwal. Zetwal sa yo ki fikse nan syèl la youn pa rapò ak lòt, fòme yon seri de desen, yo parèt fòme yon seri de motif ke lèzòm entèprete selon kilti kote yo ye sou latè. Leswa, nou ka obsève jiska 3000 zetwal ak je nou dirèkteman. Gen plis zetwal ke sa wi. Men, fò n ta gen aparèy pou n ta wè lòt yo ki pa briye ase pou je moun ta wè yo. Nan pozisyon n ap gade syèl la, nou tankou yon moun ki kouvri anba yon gwo bòl transparan, tankou mwatye yon balon. Se poutèt sa, astwonòm pwofesyonèl yo pale de emisfè. Kidonk, nan yon pozisyon done, nou ka wè yon sèl emisfè e nou ka rive wè ladan l jiska 3000 zetwal ak je n dirèkteman, jan m te di l talè a. Men, nou konnen Latè won. Kidonk, gen de emisfè. Kidonk, nou ka di antou lèzòm sou Latè, li ka rive wè jiska 6000 zetwal nan syèl la leswa, ak je nou sèlman. Si mesye meteyo vle, byen si. Bon, se pa meteyo sèlman non. Gen tou sa ki rele polisyon limyè, pollution lumineuse. Se lè limyè atifisyèl lèzòm kreye anvayi tout syèl la leswa e twouble obsèvasyon astwonomik yo, paske je moun, lè li jwenn twòp limyè, diminye kapasite l pou l adapte l ak ti limyè zetwal yo. Se konsa nou pa rive wè sa ki pa briye anpil yo. Bon, nou ka rive wè sa ki parèt pi briye yo, sitou nan gwo vil yo, nan peyi ki pa konn gen blakawout tankou bò lakay nou ann Ayiti. Zetwal yo ki parèt fiks youn pa rapò ak lòt fòme motif ki pòte non ke kilti lèzòm ba yo. Te gen anpil non de plizyè kilti. Sa te kreye yon sòt de ti kakofoni dezòd. Men, Inyon Astwonomik Entènasyonal te mete lòd nan sa lè, nan lane 1922, Russell te chwazi definitivman non pou 88 konstelasyon ofisyèl yo. Se konsa, astwonòm yo te konn rele gwoupman zetwal yo konstelasyon. Kounye a, yo gen non ofisyèl pou tout astwonòm pataje enfòmasyon antre yo. Anplis, yon lòt astwonòm ki te rele Delporte, toujou nan Inyon Astwonomik Entènasyonal, te ajoute plis presizyon toujou lè, nan ane 1930, li mete nosyon rejyon limite nan syèl la pou chak konstelasyon. Konsa, chak konstelasyon se yon rejyon ki gen yon asterism ofisyèl ladan l e konstelasyon an pote non asterism la. Chak rejyon yo limite gras a yon liy kowòdone selès. Yon egzanp selèb konstelasyon se konstelasyon Oriyon, Orion, ki gen ladan l asterism oswa imaj yon chasè nan mitoloji grèk. Men, konstelasyon Oriyon se pa sèlman chasè a, men pou nou jwenn lòt zetwal oubyen lòt objè astwonomik ki anndan nan rejyon sa, ke liy kowòdone selès la nan zòn nan limite. Konstelasyon yo pèmèt nou fasilman konnen ki bò yon zetwal ye nan syèl la. Ou ka ap chèche yon konstelasyon espesyal epi ou pa ka retwouve w nan syèl la, ou pèdi anlè a. Lè ou konn fòm yon asterism, ou ka retwouve w. Pa egzanp, ou te ka ap chèche Lagrann Wous, men gras a yon asterism ki rele Grann Kaswòl, donk li sanble ak yon kaswòl, ou ka wè l. Ou ka rive wè yon gwoup zetwal ki alinye pou yo fòme imaj yon kaswòl. Anplis, lè ou rive jwenn yon asterism, ou ka itilize l kòm pwentè pou w oryante w vè yon lòt konstelasyon. Konsa, ou rive oryante w. Se yon bagay ke depi lèzòm te parèt sou latè, sa gen plizyè dizèn milye lane, yo te konn fè pou oryante yo sou sifas planèt la. Syèl la te tèlman klè nan epòk sa a, yo te konn itilize l anpil pou yo wè wout yo lè y al lachas oswa lè yo sou dlo byen lwen sou lanmè e yo bezwen tounen lakay yo byen vivan. Lematen, konstelasyon yo la toujou wi, men ou pa ka wè yo paske solèy la klere la anpil anpil. Latè ap tounen otou solèy la, yon mouvman nou konnen ki rele revolisyon. Mouvman revolisyon sa a lakòz pèspektiv konstelasyon an ap chanje tikras pa tikras, pwogresivman. Kidonk, lè w ap gade syèl la leswa, w ap remake l ap chanje de mwa an mwa. Gen de peryòd nan ane a, ou ap wè yon gwoup asterism, epi nan lòt epòk, w ap obsève yon lòt gwoup konstelasyon. Se konsa, astwonòm yo rive konstwi yon seri de asterism ki gen rapò ak yon gwoup zetwal ki lye nan yon epòk done oswa nan yon sezon sèlman. Kou sezon ale, asterism espesyal la pa vizib ankò. Gen pa egzanp yon asterism ki rele Triyang divè a. Li fòme avèk 3 zetwal kote yo chak sòti nan yon konstelasyon diferan, Oryon, Gran Chyen ak Peti Chyen. Asterism sa a vizib nan sezon ivè a. Yon lòt egzanp, Triyang dete ki fòme nan sezon ete ak 3 zetwal ki yo menm sot nan 3 lòt konstelasyon, Lir, Sign ak Èg la. Sfè selès la, vout syèl la ki anlè tèt nou an, ede n repere n nan syèl la. Konsidere syèl la tankou yon kat, menm jan ak yon kat jewografik ou konn itilize sou Latè pou ban n direksyon. Sfè selès la ka ede n dirije n nan syèl la menm jan an. Menm jan sou Latè nou gen sistèm kowòdone lonjitid, latitid ki pèmèt oryante n, sou sfè selès la, nou gen prèske menm kalite kowòdone sa yo pou n fè katografi selès, pou n oryante n nan syèl la. Gen 3 sistèm kowòdone astwonòm pwofesyonèl yo itilize nan syèl la: kowòdone ekwatoryal, kowòdone orizontal, kowòdone galaktik. Bon, nou pa pale de kowòdone galaktik yo, men fò n byen konprann de lòt yo. Yo konn dèfwa parèt etranj menm pou astwonòm pwofesyonèl ki pa ta gen bon jan lojisyèl enfòmatik oswa bon jan eksperyans. Pou sistèm kowòdone ekwatoryal la, se yon pwojeksyon de sistèm kowòdone jewografik la vè syèl la. Kidonk, menm jan sou Latè ou gen lonjitid ak latitid, ekwatè ak pol yo, ou vin gen asansyon dwat, deklinezon, ekwatè selès ak pòl nò e pòl sid selès. Deklinezon an ki kontwole an degre depi sou ekwatè selès la pou rive sou pòl nò ak pòl sid selès la gen mezi sòti de 0 degre pou rive 90 degre anwo ak anba ekwatè selès la. Sistèm kowòdone selès ekwatoryal sa a fiks parapò ak zetwal yo e li swiv mouvman wotasyon planèt la. Li deplase ak tout zetwal yo. Konsa, lè yon astwonòm itilize yon kowòdone pou yon zetwal, kowòdone sa a toujou rete menm jan e li ka pataje l ak lòt astwonòm, menm nan lòt peyi, pou lokalize zetwal la. Lòt sistèm kowòdone pou n konprann se sistèm kowòdone orizontal la. Yo rele l tou sistèm kowòdone altènatif. Sistèm kowòdone sa a depann dirèkteman de pozisyon obsèvatè a, de orizon obsèvatè a. Kidonk, de obsèvatè ki pa nan menm rejyon, ki pa nan menm peyi, pa ka itilize menm kowòdone orizontal paske yo pa gen menm orizon. Sistèm sa a itilize liy orizontal ak vètikal tou, men astwonòm yo rele yo altitid ki varye de 0 a 90 degre ak azimout ki varye de 0 degre sòti nan orizon nò pou rive nan 360 degre. Astwonòm yo pale de zenit lè yo fè referans a pwen ki pi wo nan syèl la anlè tèt yo dirèkteman. Sistèm kowòdone sa a itil pou yon gwoup moun ki menm kote nan menm obsèvasyon anba menm syèl la, anba menm vout syèl la. Paske kowòdone zetwal yo ap chanje a chak segonn, pandan ke liy kowòdone yo rete fiks. Bon, nou wè se le kontrè ki fèt pa rapò ak sistèm kowòdone ekwatoryal selès la. An pratik, li pi enteresan lè n itilize kèk lojisyèl astwonomik tankou Stellarium ki ka ede nou jere sistèm kowòdone sa yo efikasman, sitou ke yo ka pèmèt nou lokalize n gras ak GPS yo. Lojisyèl yo ka ede nou pase rapidman de yon sistèm kowòdone a yon lòt san nou pa twouble. Latè ap fè tou Solèy la, e wout li pran pou fè sa, astwonòm yo rele l ekliptik. Gen de fason ou ka wè konsèp ekliptik la. Premyèman, ou ka konsidere l apati de Latè. La a, se tras wouj Solèy la nan syèl la depi lè l leve pou rive lè l kouche. Leswa, se menm wout sa a tout lòt sèt planèt yo swiv nan syèl la. Dezyèmman, ou ka konsidere ekliptik la apati de Solèy la ki se sant sistèm solè a. Konsa, ou ka konsidere yon plan global pou tout planèt yo swiv, yon plan ki sitiye l nan senti Solèy la menm. Gen yon lòt bagay pou konsidere, aks wotasyon Latè enkline de 23,5 degre. Nou sonje, mwen te prezante nou sistèm kowòdone selès la kòm yon pwojeksyon de sistèm kowòdone terès la, kòmkwa ekwatè terès la pwojekte tèt li pou bay ekwatè selès la. Pa gen pwoblèm. Men, akòz enklinezon Latè, jan nou sot wè l la a, liy ekliptik la pa ale dirèkteman sou ekwatè selès la. De liy sa yo prezante de preferans yon angilasyon de 23,5 degre. Sa vle di tou, pandan ane ap pase, Solèy la pwogrese sou ekliptik la, e gen moman li anlè liy ekwatoryal la, gen lè li sou li dirèkteman, e lòt lè li anba liy ekwatoryal la. De zòn kote de liy sa yo rankontre, yo rele yo pwen vènal oswa ekinòks vènal, ak ekinòks dotòn kote l ap rive sou 6 mwa apre. Se pwen vènal la ke astwonòm yo chwazi kòm referans pou liy asansyon dwat la. Menm jan sou Latè, nou chwazi meridyen Greenwich kòm referans pou lonjitid. Nan kad eksplorasyon syèl noktin, li enpòtan pou n konprann konsèp mezi angilè, yon teknik pou mezire gwosè yon objè parèt nan syèl la, sou wout selès la. Depi nan lantikite wi matematisyen yo te dekouvri teknik sa. Ann gade ansanm sa k mezi angilè a. Si w konsidere tout syèl la vout syèl la, w ap wè orizon an an sèk de 360 degre. Kidonk, ou ka redui orizon an an otan de degre ou vle jiska 1 degre ou mwens menm. Kidonk, kèlkeswa imaj ki alorizon sou vout selès la, ou ka itilize nosyon mezi an degre sa a pou konn ki gwosè l oswa dyamèt li. Bon, sa pa koresponn a dyamèt reyèl yon objè, men alorizon, parapò a distans reyèl li, ou ka gen yon ide de distans oswa gwosè objè sa a alorizon. Pa egzanp, Lalin nan ki sou wout selès la parèt gen yon gwosè, yon dyamèt angilè ki koresponn a 0,5 degre. Solèy la tou gen menm 0,5 degre a. Poutan, nou konnen ke Lalin nan ak Solèy la pa gen menm gwosè. Se distans yo parapò ak Latè ki tèlman diferan ki fè yo parèt pou nou ki sou Latè gen menm dyamèt angilè. Antouka, se yon konsèp ki trè itil nan obsèvasyon konstelasyon oswa asterism yo pou n sa konnen, pa egzanp, distans yon zetwal parapò ak yon lòt sou vout syèl la.